Te pou nou sou yon sijè, e se nan Filipyen, epi vèsè 6. Men an nou motive, an nou trè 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 motive, paske dimanch nou bezwen al lopital pou n al ede moun. Pa bliye sa Bondye te kòmanse a l ap fini l. Ou konn sa fè l ap fini l? Se paske zafè w se zafè Bondye. E si zafè w se zafè Bondye, si zafè w se zafè Bondye, e li enpòtan pou Bondye fini sa l te kòmanse a nan ou. Nou gen 2 gwo aktivite k ap tann nou la. Dimanch lopital epi mèkredi anivèsè fondasyon an. E avan anivèsè a, li posib pou nou gen yon bèl live kote k ap fèt espesyalman pou dyaspora yo. E kote nou poko ka ale yo, kote w ap gen chans pou vin viv timoun sa yo. Se yon live kote y ap pèfòme ladan l. Men bèl bagay nou pral fè, ok? Bèl bagay. Men an atandan, nou pral mande ou menm ki anba live sa, please. Pran son tande ti pastè epi apre ti pastè pral pran apèl yo. Alò m pral pran apèl yo, ti pastè pral ekri non yo. E nou chwazi ekri non yo sou yon nouvo kaye pou non yo ka tou rete. M pa dakò non ap ekri nan fèy. Epi nou gen anvlòp tou apati de, an di, moun ki kòmanse sipòte yo, n ap kòmanse achte anvlòp pou yo, pou n ekri non yo sou li. Al chèche, al di sa. Al chèche. A pou tout. Yeah. E m panse li enpòtan, e m pral mande anba live la, moun, mèsi frè m. Moun ki vle sipòte, ou pral kòmanse depi, men m bezwen omwen jodi a, nenpòt 30 moun sipòte a 100 dola, paske mwen bezwen peye operasyon pou nenpòt 50 moun lopital. Moun yo majorite operasyon se 5, 6 mil dola. Ok, men an atandan, ti pastè, nou pa gen anpil tan. M panse nan 5 minit, Bondye, m pa konn kisa l pral di w. E nan vèsè sa a, ban m kite w preche. Kote plim nan? Ankò yon fwa, mwen salye chak grenn moun k ap swiv nou nenpòt kote w te ye a. Fò ale fò, vini. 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 Donk, pran son. Nou ap pran yon chapit byen rapid, e ki se Filipyen. Filipyen sa, se Filipyen premye, li vèsè 6. Donk, lè mwen ale pi devan, mwen te pran sèlman vèsè 6 la. E lè m kouri pi devan, mwen wè vèsè 7 la tou, mwen kapab mete yon akò ansanm avèk li. Ann pran vèsè 6 la byen rapid, apre sa, apre kèlke segonn pou n pran vèsè 7 la. Li di, Je suis persuadé que celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre le rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. M ap repran pou nou ankò. Je suis persuadé que celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Si m ta gen yon tèm mwen t ap pran, se sa Bondye kòmanse a l ap fini l. Epi si m ta gen yon bagay m t ap akòde avè l, mwen vle di chak grenn moun ki la, menm si w wè bagay la difisil pou ou, moman yo parèt fènwa, men m vle w sèlman met espwa w sou Jezi, paske Jezi pa janm kòmanse pou l pa fini. Li pa janm lage pitit li nan wout. Si Bondye, li menm, li pa t bliye David nan fòs lyon an. E m ap di w, ou te mèt wè y abandone w. Se pandan yo abandone w la benediksyon pral vini. Paske se pandan yo abandone w la. Pito lèzòm abandone w men Jezi sonje w. Paske yo abandone David nan raje a. Yo pa menm vin a David pou yo prezante l kòm moun ki ka wen kòm wa. Men Bondye sonje David. Bondye sonje David. Epi, ou wè pandan Bondye pral fè yo sonje w la, yo pral di gon dènye ti grenn. Men se dènye ti grenn sa ki pral domine tout lòt gwo zotobre swadizan yo te mete yo. Ou te mèt wè, ou te mèt wè, moun nan liy, ou pa nan liy, ou menm se deyò yo ye, liy nan kout sou ou, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, Bondye sonje w. Kite lèzòm bliye w, kite zye lòm pa fikse sou ou. Men zye Bondye fikse sou ou. Ou te mèt wè y ap fè sa y ap fè. Ou te mèt wè yo bliye w. Ou te mèt wè yo pa mete w nan liy. Ou te mèt wè yo pa pran w. Ou pa bezwen pè anyen. Bondye ap siveye. lage l, paske li pa janm lage pitit li. Nan vèsè 7 la, li di konsa, Il est juste, n ap pran sèl ti bout fraz sa. Li di, Il est juste que je pense ainsi de vous tous, parce que je vous porte dans mon cœur. Ou pa bezwen pè. Bondye p ap bliye w, menm si w ta gen entansyon bliye w. Sonje nan Filipyen, premye vèsè 7 li di, Mwen pote w nan kè m. Mwen pote w nan kè m. Ou konn lè yon moun nan kè w? Ou poko wè lè yon moun marye, li tèlman renmen madanm ni, menm si gade madanm ni ta mouri, li toujou sonje madanm nan. Hae, sa vle di lanmou sa sot nan kè. Bondye sonje w tande paske l pote w nan kè. Bondye sonje w. Bondye sonje w nan raje a. Bondye sonje w ap pase yon moman difisil. Li pote w nan kè. Bondye pa bliye w tande. Bondye pap kite w ansent epi pou l pa ba w kòb pou w okipe pitit la depi Bondye rekonèt amoun ou fè pitit la. Se yon egzanp wi. Bondye pap kite w ansent pou l pa kite w akouche. W ap akouche kanmenm. Bondye pap kite ou akouche pou l pa bay, pou l pa bay mari w travay pou l okipe w. Li pap, li pap kòmanse pou l pa fini. W ap wè, gon sèvant ki chante li di, Bondye ki te la avan, li toujou bay yon dènye chans. Bondye Bondye sonje w. Nan malè w ye a, ou mèt fikse zye w vè Bondye sèlman. Ou mèt fikse zye w nan sali a. Fikse zye w sou Bondye. Bondye sonje w. Lè lèzòm bliye w, Bondye sonje w. Lè lèzòm di pwen final, Jezi di ale a la liy. Lè lèzòm di tout est impossible, Jezi di tout est possible. Lè lèzòm di konsa, misyon an kanpe la, Jezi di konsa, non, m ap kontinye avè l. Lè lèzòm panse espwa fini pou ou, lè lèzòm panse ou san espwa, non, Bondye fè w sonje, gen espwa toutotan gen vi. Ou p ap mouri pov toutotan gen vi, paske Bondye li menm, li te kòmanse, l ap fini. Bondye li menm ki te kòmanse, l ap fini. Ou wè Bondye fè yon bagay, Bondye pa sèlman antre kay Zache, men l fini fè Zache pa rann kont ke gen de bagay l ap fè ki pa bon. Ou pa wè Jezi ankò, Jezi pa sèlman pase nan vant yon Mari pou l te vin sou tè a, men l fini misyon l. A ban m di w, ban m di w, misyon pa fini sou tè sa toutotan Bondye pa di sètase. Bondye ap fè w fini l. E m garanti w, menm si wè w ap pase tout sa w ap pase jodi a, on lè Bondye gen pou fè w rete dan listwa. Bondye gen pou fè w remakab. Bondye gen pou fè gade pou moun ap panse avè w, pou rete nan sèvo dèzimen. Bondye sonje w tande. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen rele, paske Bondye konnen w la. Bondye konnen w ap ki moman difisil w ap travèse. Bondye sonje David nan raje a, paske David t ap byen sèvi l. Depi w fè travay Bondye byen, l ap sonje w. Si David pa t ap byen pran swen mouton yo, pa t ap byen pran swen gadò yo, mouton yo, an verite Bondye pa ta pral bay David jere yon peyi. Sèlman, obeyi avèk pawòl Bondye. Sèlman, byen pran swen sa Bondye ba w pran swen an. Epi Bondye ap sonje w nan lòt bagay yo. Bondye ap sonje w. Si Bondye ba w pran swen kaye sa, byen pran swen l. Pa kite l chire, pa kite l mouye, pa kite van ale ansanm avèk kaye a. Epi w ap wè, Bondye pral ba w jere dè e dè bagay. Si Bondye pran ba w, ba w pran swen yon mouton, ou menm antanke bèje, byen pran swen mouton an. Epi Bondye li menm, l ap sonje w. L ap sonje w. E pou Bondye sonje w tou, sonje moun ki bò kote w la. Lè w gen yon bagay, pataje ansanm avè l. Paske depi w pa sonje moun ki bò kote w, Bondye ap bliye w. Ou konn sa k fè m di w sa? E pa paske Bondye pa konnen w egziste non, men pliske ou pa gen kè imen, ou pa sonje moun ki bò kote w. Pandan w ap manje a, gon vwazinaj ki grangou. Ou konnen l grangou, ou pa pote anyen ba li. Non, Bondye ap bliye w. Men sonje moun ki nan antouwaj ou. E konsa Bondye ap sonje w. Ke Bondye beni w.